Bonjou, bonswa la fami, alò se toujou yon plezi pou m pote trè trè bèl videyo sa pou nou. E videyo ke m pote pou nou jodi an se konsènan de live ke m te anonse sou paj Artibonite en Mouvement nan lè ke m te lanse live lan. E pozisyon kote m te ye a, so entènèt la pa t fin twò nòmal, live la te koupe. Se youn nan rezon ki fè m te pwomèt nou, m te di m ap vin avèk videyo a pou nou. Efektivman, m vin avèk videyo a pou nou. Jan ke n ap gade, san pèdi tan, ann antre nan sijè prensipal la. Jan ke n ap swiv lan, videyo ke n ap gade an, nou kapab remake se yon jaden kalalou n ap swiv, men pa kont, menm jan m toujou di l, sa m renmen nan peyizan, yo pa sèlman fè yon jaden kalalou, w ap wè gen kote e se diri a sèlman yo fè. Men pou fè diri, sa pral depann de pozisyon an. Paske mayi avèk kalalou, li vrèman diferan avèk yon jaden diri. Jaden diri a, depi kote a gen ratman dlo ou pa ka fè diri la. Men mayi avèk kalalou a, menm lè gen ratman dlo, ou ka toujou fè jaden an, w ap toujou e ka sove rekòt lan. Ok, e videyo ke m pote pou nou an, menm jan ke m te di n ap swiv imaj ansanm avèk mwen, n ap wè kijan jaden kalalou sa yo vrèman bèl, men sa m renmen lakay peyizan, e lè yo fè jaden an, W ap wè pandan jan ke n ap swiv imaj sa, sa se yon jaden mayi. N ap wè pandan n ap gade jaden mayi a, n ap wè gen pye kalalou ladan l tou. Men si nou antre pi devan, nan mitan jaden an, w ap wè anba mayi, anba kalalou a, gen melon ladan l. Se sa ke m renmen. Paske lè w fè yon jaden kalalou senpman, wi li avantaj ou, men lè w pran. Wi li avantaj ou. Enben e pwovèb ki di boukannen pou tann bouri a. Alò, tout sa fè pati de pwovèb la, wi. Paske lè w fè jaden an, yon jaden kalalou, ou met mayi ladan l, ou met pwa kongo ladan l, ou met melon ladan l. Tout nèt p ap bon yon sèl kou. Mayi a p ap bon menm jan avèk kalalou a. Kalalou a li menm, kalalou a ap bon avan. Ou ka sou 2 oubyen 3 kase, se lè sa mayi a pral bon. Sa vle di kalalou a li enpòtan anpil. Enben se youn nan rezon ki fè mwen menm, m plis renmen metòd sa. Ay si m ap fè diri, ok m gentan konnen diri a se yon lòt bagay. Men pa kont gen moun ki konn mete mayi sou dik diri yo tou. Sa trè enpòtan. Gen moun ki konn mete lalo tou. Gen moun ki konn mete lalo. Lè w pase nan jaden diri a, ou andwa pou al rache zèb. Epi pandan w ap pase pou w retounen lè w fin rache zèb, ou pase sou dig la la, ou pran 2 ponyen lalo, w al lakay ou, sa w tande a la timoun yo manje. Alò se yon plezi, se videyo sa ke m te pote pou nou guys. E m panse m ap fè tout sa k depann de mwen yon fason pou m ka pote videyo pou nou pi souvan. Babay, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo.